Guy Wewe radyo a deja di nou byenvini e bon travay pou travay sa ke n pwomèt n ap vin fè e sitou k ap bon pou foutbòl ayisyèn nan. Men kesyon m ta renmen poze se ke etranje sa ki vini se ki non li e ki wòl li jwe nan klèb Levante? Ok, ha dicho que Guy Wewe Radio ha dicho gracias por, bueno, la invitación. Y bueno, quería saber que, bueno, tú a qué vinís y tu nombre y todo esto. Bueno, yo soy Daniel Pastor, el director del área internacional, y venimos con la intención de eso, de conocer a los jóvenes de Haití, conocer cuál es su perfil, cuáles sus condiciones e intentar aportarle, bueno, una parte de nuestra metodología, de nuestro modelo, de nuestra forma de trabajar y a partir de ahí que esta sea la primera vez de muchas que podamos trabajar con ellos para intentar mejorar su nivel y a partir de ahí, pues, que tengan mejores oportunidades en el futuro. Li di konsa ke non pa l se Daniel Pastor, donk li se kòmsi direktè depatman entènasyonal Klèb Levante. E li isi la se pou l kapab detekte pwofil foutbolè ayisyen yo. E apati de la ke l kapab fòme yo. E li swete ke fòmasyon sa ke li pral bay la pa yon fòmasyon ki se dènyè fòmasyon, men se yon fòmasyon kontini ke l kapab toujou fè kontinite de pwojè sa pou kapab fòme jèn foutbolè ayisyen. Men ide ke li vini la, se pou kapab detekte pwofil jwè foutbòl ayisyen an, pou yo kapab travay de konsè e pou kapab mennen timoun sa yo nan yon etap ki pi lwen. Dakò. Ok. Fè yon vwayaj konsa ki si long e ki koute gwo lajan pou vini chèche talan ki gen nan foutbòl an Ayiti, bi la se kisa? Dice que, bueno, hace un viaje que es muy largo así para venir en Haití y que cuesta muchísimo. ¿Y cuál es el objetivo de este viaje? Sí, el objetivo es eso. Para nosotros no hay fronteras ni hay distancias. Estamos en 34 países donde de alguna manera conectamos con el mundo a través del fútbol. Sabemos que somos un club que apostamos mucho por la formación de los jóvenes futbolistas y, bueno, Haití es un país que nos atrae porque sabemos que hay talento, sabemos que hay chicos deseosos de tener una oportunidad, de tener una experiencia en el fútbol europeo y, bueno, nosotros a través de estos eventos, a través de la ayuda de Rubén y a través, pues, de ustedes, de los medios de comunicación y de las empresas que quieran ayudar, juntos podemos construir algo muy bonito para que los chicos puedan tener oportunidades en el futuro. Ok, li di konsa ke donk objektif lan se sa, se vini kòmsi pou l kapab wè pwofil jwè yo. E anplis de sa tou, Levante ki konsidere kòm yon ekip ki san fwontyè, paske yo nan plis de 24 peyi. E vwala, donk ide a se vini an Ayiti pou bay fòmasyon e pou kapab fè jèn foutbolè ayisyen yo viv dè eksperyans entènasyonal, pou yo kapab grandi nan yon ide espòtif, epi pou kapab gon pwogresyon sur le plan sportif alò, se sa. Ok, m gon yon dènye kesyon m ap poze. Ou sot di nou talè a, nou pa jwenn sipò gouvènman an plas la, atravè ministè ki responsab e sa, m panse se ministè espò. Èske n te kontakte yo oubyen legalman yo konnen n ap vini, e Club Levante tou, pou ki rezon nou pa jwenn yo gen yon nòt ofisyèl sou paj yo, swa sou Instagram oubyen nenpòt lòt kote ki ka anonse ke yo gen moun yo voye an Ayiti, ki vin an Ayiti pou vin fè fòmasyon sa a? Vale, esta pregunta para mí, pero te lo digo. O sea que ha dicho que, bueno, para un viaje así, porque no tenemos el apoyo del ministerio, bueno, de deporte y tal, bueno, si hemos escrito como al ministerio, hablan de FC Rubén Haití, y a vosotros, y creen que porque no tenéis como una nota oficial en vuestra página y para específicamente que vais a venir en Haití. Bueno, lo contesto yo, ¿no? Sí, hay una página oficial y se ha hecho una noticia oficial en nuestra web. La pueden encontrar en nuestra web. Hay una página oficial donde decimos que vamos a venir a Haití oficialmente a través de ti y que vamos a estar aquí estos días. Li di ke gen yon nòt ofisyèl ki sou paj ofisyèl yo, ke se swa kòmsi Instagram e paj ofisyèl yo, ke y ap vin an Ayiti, ke y ap vin fè aktivite sa. Bon, pou m reponn avèk kesyon di o nivo de sponsor a, donk, wi, nou ekri kòmsi anpil enstitisyon prive e m ka di enstitisyon leta tou, men nou pa jwenn yon repons. M panse ke anpil ladan yo gen dwa okouran, paske si toutfwa ke nou ekri yo avèk, m kapab di w, e li rive jwenn yo. E petèt ke, jan m di toujou, gen dwa gon reta, petèt tou gen dwa, kòman m te kapab di w, pa genyen ase de mwayen pou yo kapab sipòte nou, sa m kapab konprann li. Oubyen tou petèt ke tou yo pa vrèman kwè nan kòmsi pwojè a. Men m panse ke kanmenm nan fiti pwojè oubyen poukwa pa ojodi menm, nou toujou gen pòt la ouvèt pou kiseswa moun ki vle sipòte nou epi pou nou kapab avanse avèk pwojè sila. Ok. Mèsi anpil, men sitou fanatik Guy Wewe Radio a rete konekte avèk nou paske n ap fè w viv tout sa k ap fèt pandan pasaj etranje yo isit ann Ayiti. Mèsi.